zanmi cheri m yo. On ti video, on ti vlog m ap fè la a. Vlog mwen kòmanse filme byen pwòp. Telefòn nan just rete. Li koupe vlog li. On bagay monte sou telefòn nan, li koupe vlog li pandansetan ke n ap pale avèk mòde a. Hey baby mwen yo, kijan nou ye? Kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen jan nou kapab wè la, m ap kondi ke mwen anfòm ak Jezi epi m gen bèl mòde a kote m nan la a, ki se Queen nan, Queen nan kote m nan la a, so nou nan lari, e n ap fè ti vire nou, n ap regle ti koze nou, you know, m ap regle ti koze m ansanm avèk mòde a la, epi m di manman, n ap fè yon ti vlog, pandan n ap fè ti vlog la pou m ka prezante nou mòde a, pandan mòde a ap pale ansanm avè nou, you know, so, se manman m. Manman, kòm moun yo te wè nan videyo, yo pa t vrèman wè w t ap pale, nan lè m te fè sipriz la pou ou a, yo pa t wè w t ap pale. So, kounye a la, men ou live ansanm avèk moun yo la. E kisa w pral di moun yo? Ah, bon, mwen pwofite okazyon pou m salye nou. Mwen salye nou, pandan ke m ap salye nou, m salye nou nan non Jezi, paske Claude konnen m renmen Jezikri anpil. M pa ka pale pou m pa lonmen non Jezi. Nou ka di ke se sant vi nou ke Jezi ye. Se mwayen respirasyon nou ke Jezi ye. E m ta di an un mot ke se tout pou nou. Nou pa ka pale an swa pou nou pa lonmen non Jezi. M salye nou nan non presye Jezi Kris. Ke Claudène nòmalman konn voye vrèman kèk videyo ban mwen, fason ke l ap prezante li sou chanèl lan. Donk, toutfwa, men li gen bagay ke l pwopoze mwen, li te di mwen nenpòt lè m vini, e ke l ap mande mwen pou m ta prezante nan sans ke li konnen mwen renmen pale de Jezikri, jisteman pou m te kapab fè rapwòch, pou m ka di nou tou kòman Jezi renmen nou. Alò, byen ke se pa aktyèlman ke sa ap fèt. Se yon ti vlog n ap fè, men manmi gen pou l vini, pou manmi pale ansanm avèk nou, pou manmi vin pote yon ti levanjil pou nou sou chanèl la. So, mwen menm m fèt nan yon fanmi kretyèn, depi lè m fèt, m wè manman m legliz. M pa t ko di nou sa non. Men moun ki konnen m konnen. Moun ki konnen m konnen, yo konnen gen anpil moun ki sou chanèl la ki konnen ke mwen fèt nan yon fanmi kretyèn e ke manman m se sèvant de Dye, dam misyonè. Jan wè moun Ayiti yo renmen di l dam misyonè. E vle di anpil moun konn sa. Ou konprann? So, manman m gen pou l vini pou manman m fè yon ti pale avè nou sou chanèl la. Jan wè sot di nou an, pou l vin pote yon ti love pou nou sou chanèl la, ok? So, manman w ka kontinye pale, cheri. Toutfwa, mwen kontan, jisteman, Claudine te, pou mwen menm se yon salitasyon, paske Claudine pa t menm amòse e ke se konsa sa t ap ye. Li pa t konnen l t ap fè vlog la, e di m di manman n ap fè yon ti vlog pandan m nan lari a, vwala la n ap fè yon ti vlog pou n ka montre fanmi an kijan nou chill. Ok? So se konsa n fè ti vlog la ansanm avèk mòde a, pou mòde a ka fè yon ti pale avè nou. An depi de tou, pandan ke mwen vini, Claudette te prepare yon sipriz. Li te prepare yon sipriz pou mwen. Yon sipriz kote ke mwen konnen ke li te voye e sou chanèl lan, ban nou jisteman pou nou te ka wè kòman ke li t ap akeyi mwen nan nivo ke pou l ta montre m e nan yon akèy chaleureux. An depi de tou nou di Bondye mèsi. Nou sèten ke gon pwovèb ki di, plant ou plante se li ou rekòlte. Lè w gen pitit ou pa fonksyone ni viv byen ansanm avè l, nou ta di ke ou pa ka rete tann yon pitit ou pa t janm te konn ankadreman, ou pa t janm te konn renmen, ou pa t janm te konn pataje lanmou. Nou ta di an un mot ke se te yon pitit ki. E byen ke nou gen anpil tan nou pa viv ansanm, Tout lè ke m te konn Ayiti, li te konn vin wè mwen. Toutotan ke l ap viv an Dominikani, li te toujou al wè mwen. Ki vle di ke bèl liròt de sela, depi ke nou te gon separasyon, lè nou wè nou pase yon ti tan ansanm. E sesi, nan nivo ke nou te zanmi, e zanmi an vin ap fonksyone de lwen. Men toujou rete renmen, toujou rete avèk lanmou pitit pou manman e lanmou manman pou pitit. E an depi de tou, li te pare yon sipriz, li te ban, nou te sezi wè sa. E apati de fason ke nou t ap gade videyo, m te sezi wè sa, byen ke l te gentan envite mwen ke l ap fè yon ti sòti avèk mwen. E poutan, se te yon preparasyon de fèt, yon preparasyon de fèt ke li te prepare. Mwen di Bondye mèsi paske sa se yon sijè de benediksyon. E sesi mwen pwononse des mots de bénédiction sou li tou. Paske nou kwè ke Bondye, a son tour, li p ap manke pa beni Clauderne, paske la Bib reklame benediksyon pou lè pitit renmen manman, onore manman avèk papa. Bib la fè w konnen se yon benediksyon li ye. E nòmalman, nou pwononse des mots de bénédiction suivant la parole de Dieu. Bondye beni nou, nou sèten ke nou ka retounen ankò. N ap retounen very soon. E fòk mwen te vin fè ti vlog sa ansanm avèk mòdè a. Pou nou te kapab salye family a. Ok, pou nou te kapab salye family a. So, e konsa. So nou vin yon kote la, n ap desann. M pa konn si m ap retounen non. Men m ap desann. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, abòne, like, share videyo a. Pataje videyo yo, ou menm ki renmen manman w, ou menm ki valorize manman w tou, ki valorize papa w, paran w, en un mot, ou valorize paran w, m panse ou p ap manke pa, time sa, nou p ap manke pa like videyo a, nou p ap manke pa share li ansanm avèk manman w, pou l gade, pou l wè jan yon pitit ap onore manman l tou, alèz avèk manman l, bay manman l love, m konnen nou p ap negosye fè sa tou. But, Ou menm ki pa respekte manman w tou, ki pa respekte papa w, guys, nou better respekte paran nou, nou better alèz avèk paran nou, alèz a paran nou, ba yo lanmou, respekte yo, se pa lè yo pa la pou n ap vin di si nou te konnen. So, se pandan yo la pou n ap di yo. E se an konklizyon, nou swete paran ki t ap gade videyo sa a, petèt si w pa ta yon manman ki renmen ankadre pitit ou, valorize pitit ou, ke nou swete w fè sa. Sa va yon sijè de glwa. Wi, sa va yon sijè de glwa. Valorize timoun yo, leve yo dan lamou, leve yo avèk dyalòg, zanmi yo, konprann, montre yo chemen lavi. E sesi, yon jou, menm lè timoun sa ta gen repwòch li ta vle fè, si li ta lage tèt li nan debanday, li ta di e pa manman m ki te ban m sa a. Si l ta lage tèt li nan vagabondaj, li ta di e pa t konsa papa m te leve m. Li ta di ke m te resevwa yon, nou ta di ke yon fòmasyon parantal familyal e ki ta pou pèmèt ke m ta bon timoun. Ki vle di, si se nan tren zanmi ke timoun nan ta lage tèt li, ki ta pèmèt ke li ta vi l ta parèt nan yon fason ke ou pa t ap swete, ou pa t ap espere, ebyen l a pran konsyans, l a di manman m pa t ban m sa, se mwen ki te mete tèt mwen, ou di mwen se nan trenin zanmitay ke m lage tèt mwen nan sa. M te kontan pou mwen te kapab fè konklizyon an konsa ansanm avèk ou. E nou sèten ke n ap rankontre ankò nan yon lòt ribrik. Ke Bondye beni w. Manman di yo abòne a chanèl la. Abòne a chanèl la. Pataje la fanmi w. Like. Pataje. Abòne. Abòne. Manman di yo abòne. Bye, abòne. Di yo abòne a chanèl la. Abòne a chanèl la. Like chanèl la. E n ap jwenn plis videyo toujou. Ok? So, guys, m te kontan avè nou, m te kontan pase ti moman sa avè nou, pandan m te nan lari a pou m te fè ti vlog sa pou nou, ansanm avèk mòdè a, you know. Yo toujou di m sanble avèk manman m. E jimèl mwen. Tout ti foto m lage avè l, de gout dlo, ou sanble a manman w twòp. M ap tann kòmantè pa nou an, pou nou di m èske m sanble avèk mòdè a tout bon. Ok? So, ciao guys! M te kontan avè nou. Bizou!.